An jeneral, silans mwen se egzakteman ensekirite a paske mwen pa anvi pataje sa m ap viv oubyen sa m ap regle avèk piblik lan oubyen avèk fan mwen yo paske an menm tan mwen tris pou sa k ap pase an Ayiti a. Paske ensekirite a touche nou tout. Li redui nan aktivite nou tout, li fè ke nou tout vin sibi de ensekirite a, ke w vle l ke w pa. News TV, pèp nou voye salitasyon pou ou. E ke jodi a nou pral fè yon ti pale de Gaby, e jodi a ki nan otèl Karibe. E di nou egzakteman prezans ou vle di kisa? Èske pou pote solidarite ou ansanm avèk Gaby ou kwa? Pale ansanm avèk fanatik Pèp News yo, moun k ap swiv ou yo. Bon, an jeneral Gaby se zanmi m, so jodi a se fèt li. M jis vin fete avè l. Non, ou di ou vin fete ansanm avè l. Wi. Ou gen labitid fete ansanm avèk Gaby? Wi, m gen abitid fete avèk Gaby deja, paske se pa premye fwa Gaby ap fete. So chak fwa l fè fèt, m toujou la. Si m pa ka la, m toujou ekri l oubyen m toujou rele l, m toujou fè l santi ke mwen prezan nan lavi l e ke li enpòtan pou mwen, menm jan ke m konnen mwen enpòtan pou li. Ok, aktivite sa vle di kisa pou ou antanke fi, zanmi Gaby, tou sa? Bon, premyèman, mwen se yon gason. Ok. Epi, m panse ke aktivite sa, li pral pèmèt ke anpil moun konprann plizoumwen kisa Gaby vle fè. Paske, an menm tan tou, gen anpil moun ki wè show a nan yon ang, Gaby li menm li, e show a ap evolye. So, Gaby li menm tou li wè show a nan yon lòt ang kounye an. So, li pral eseye evolye pou amelyore show a. Paske tout bon bagay sipoze amelyore pou l ka pi bon. Ok. Kòman w wè pwoblèm ensekirite a ki lakoz aktivite a pa pran jan pou l ta pran an? Bon, pwoblèm ensekirite a ki genyen an, se pa yon pwoblèm ke nou menm pèsonèlman antanke atis, m panse ke nou ta sipoze pi, yon ti jan pi enterese a sa. Sa vle di ke m panse ke atis yo ta sipoze fè yon solidarite kote ke yo te ka petèt mande pou lapè retabli, eksetera, menm si m konnen ke sa p ap vrèman a 100 pou 100 rezoud pwoblèm nan, men m panse ke li ta kapab rive kote pou l rive. Vwa atis yo pwisan, m panse ke nou sipoze met men nou ansanm pou ke ensekirite a e ke lapè tabli e ke nou tout jwenn Ayiti n te toujou konnen, n te toujou renmen. Kisa ki motive silans Valérie sou rezo a pandan kèlke jou? Bon, an jeneral, silans mwen se egzakteman ensekirite a, paske mwen pa anvi pataje sa m ap viv oubyen sa m ap regle avèk piblik lan oubyen avèk fan mwen yo, paske an menm tan, mwen tris pou sa k ap pase an Ayiti a. Paske ensekirite a touche nou tout. Li redui nan aktivite nou tout, li fè ke nou tout vin sibi de ensekirite a, ke w vle l, ke w pa vle l. Alò, Valérie, gen anpil moun ki renmen w, gen moun ki pa renmen w. E pale nou de sa non. Èske dèfwa sa pa konn rive nan tèt ou pou di, ok, I don't care avèk moun ki renmen m, avèk moun ki pa renmen m? Non, mwen se yon moun ki pran lavi a trè pozitif. Sa vle di ke ou pa ka, tout moun pa ka renmen w. Si w pa manje, se manje, menm manje, gen de manje, gen moun ki di w yo pa renmen tèl manje, yo renmen tèl manje, yo prefere tèl manje ke lòt. So, m pa expect ke tout moun renmen m. So, sa ki renmen m yo, mwen jis avanse avè yo. Alò, kritik lan, ou pa pè kritik o nivo sosyete a? Ki wè Valérie yon diferan pa rapò ansanm avèk yo? Non, okontrè, diferans mwen, se li menm ki fè kiyès mwen ye, se li menm ki mete limyè sou mwen, se li menm ki fè karyè mwen rive kote l rive jodi a. So, ke depi kritik lan pa pozitif, li pa enterese m. Alò, lè w nan lari, èske ou pa konn remake gen moun ki pè pale ansanm avèk ou, ki pè pale, pase bò kote w, tou sa, pa rapò ansanm avèk fòm fizik ou? Bon, an Ayisyen, kòmsi Ayisyen an jeneral se yon pèp ki ipokrit anpil, sa vle di ke menm si moun nan pè pale avè w jodi a oubyen l pè pale avè w an piblik, de tout lè fason an prive l ap pale avè w, so li pa deranje m. Donk, tout sa moun ap fè pa deranje Valérie? Non, depi l pa kòmanse atake sante m, pen enteryè mwen, e dwa pou m manje chak jou, li pa deranje m. Ok, Valérie marye, li gen, m pa konnen, paske la, nan espas lan la, nou pa wè Valérie akonpanye ansanm avèk patenè li. E poutan, ou pa wè l, men l la. Ok, ou gen yon mesaj, Valérie, ou te vle fè pase ansanm avèk fanatik ou yo, m pa konnen, rezo a. Bon, an jeneral sou rezo a, m ta renmen di tout moun konsa ke menm jan, e mwen renmen di sa, semèn sa m ap eseye di l pi souvan, menm jan nou pa, nou kite etero yo viv vi yo, nou kite etero yo viv seksyalite yo, paske mwen menm mwen grandi nan yon fanmi etero, mwen konnen sa rele lè yon frè gen 2 menaj, lè yon frè gen 3 menaj, lè w gen yon kouzen ki gen 2 menaj, nou tout kite tout etero yo nan peche yo, nou kite yo viv fònikasyon yo, nou kite yo viv adiltè yo, nou pa mande pou yo aksepte moun nou ye a, nou pa mande pou pèsonn renmen nou non pli, men nou mande pou ke yo kite nou viv, menm jan nou kite tout etero viv nan peche yo, nou kite tout etero yo fè sa yo vle, nou menm tou, nou jis vle viv vi nou, se tou. Mèsi, Valérie.